Go! Yo, men. Vini, vini, vini. Vini mache non, vini fè silans. Vini la m te avè w talè. Talè, talè, men. Madanm mwen wè l lòt bò a la. Zanmi sa e madanm ou? Oh, men ou pa konn madanm mwen, men mwen chak jou ap manje lakay mwen, madanm mwen pa renmen. Tande, e pa li vre? Yo, ban m di w, men. Ou wè la, jodi a se yon jou espesyal li ye pou mwen. Ou konn poukisa m vin avè w kòm bakòp? M pa konnen non. Tada! Oh, ou jwenn yon bagay atè, men. Bagay atè, men. Ou serye, men? La, jodi a se yon jou pou m mande, pou m fè madanm mwen demand an maryaj. Men poukisa w pa al ou just fè l demand la epi w rele m menn? Yo, gen de bagay ou pa kouri presipite konsa menn. Imajine w, m al mande l maryaj la, epi lè sa l sonje m se yon nèg ki visye k manje nan chodyè sèlman, l reponn mwen non. Sa gen rezèv pou tout lavi m. Kounya, m rele w pou n kreye yon plan, nan plan an pou depi lè m rive m gon bagay ki konfime m pou l di m wi. M vle parèt an ewo. Men kòman n ap fè sa menm? N ap fè yon bèl plan. La damwazèl an detrès. Ah, kounya m kòmanse konprann. Kote zam ou? Oh, m pa mache san li monchè. Ou te konn kòman n ap fè l? Pandan ke m rive lòt bò a, m ap fè demand lan, met zam nan nan do m. Èske w prè? Wè, wè. Yo, pa pete non menn. Wè non, pa enkyete w. Ok, wè dèke w vin parèt, m met ajenou, w ap parèt nan do m konsa. Wè. Epi m ap. Ou tande m? Èske w wè jan w ap fè l? Konsa w ap fè l. W ap kase zepòl mwen. Padon, padon, ban m di w, ban m di w. E dèke kòmsi m fin fòse nan konsa pou w parèt wi. Ok, enben leve non menn. Leve kòlèg. Oh! W ap manke wè m men. Swete m bòn chans. Good luck. Hello mon amour. Dat m ap tann ou la. E vre cheri, ou te vrèman enpasyan. Oh mezanmi. Cheri, w a eskize m boo. Pa gen pwoblèm. M te pran yon ti reta nan wout la. M te konsakre yon bagay ki te vrèman enpòtan pou mwen. Pi enpòtan ke mwen? Ki vrèman enpòtan pou nou. Ok, so, e, m konnen ou ka twouve sa biza wi. E m pral just kòmsi fè yon ti bagay trè brèf la avè w. Paske li pa janm twò ta, twò bonè pou lamou triyonfe. Sa l ye la? Ou fè m konfyans? Oh, m ap tande w. Ok cheri, w pral fè yon ti kanpe avè m. Tande? Ah, ok. W ap fè yon ti kanpe, w ap mete la. Piga w pran sa mal non cheri, se yon sipriz ke m pral fè w. Ok cheri. Kanpe an plas pa bouje. E answit m ap fè yon ti lage zye w, piga w ouvè l. A mon signal pou w ouvè l. Ok? Pasyant. Sa l ye la? Pa triche non cheri. Non cheri, m ap tann. Ok. Sa l ye la? Chouchou, pa ouvè zye w m di w, w ap gate sipriz la. Cheri, m p ap. Pa ouvè zye w non cheri. M ap tann. Veux-tu m'épouser? Veux-tu m'épouser? De men anlè. Yo lè di de men anlè. Ouvè je w. Sa ladan nan sipriz la tou? Sa w ek dèm nan la? Vòlè wè kòman sa m dèm nan la cheri? Yo sal yo menm. Yo tout sa k sou m mande w wi. Bon dè, kalme w cheri. Don't worry cheri. Se yon demann an maryaj m pral fè w. Epi ou konnen gen obstak nan tout bagay ki pozitif cheri. Bon dè, kisa w bezwen? Tout sa k sou m mande w wi. M p ap repete l non frè. Cheri, jan m di w la kalme w. Kenbe bagay la pou mwen, sa se yon regleman dòm, ok? Ok, wè dèke w vin parèt, m met ajenou, w ap parèt nan do m konsa. Wè. Epi m ap. Ou tande m? E twòp tou jenou gade menn. E pran ki jwe de pa jet lou ye wi. Fout pou kanpe la bay tout sa k sou w ap krab kò w menn. Tout sa k sou w m mande w wi. Kòman w di bagay la? Tout sa k sou w m mande w. Ebyen, avan m ba w tout sa k sou m yo, fò n pale. Kisa m pral di avè w frè? De bal nan kòlèt apre sa m ap tande w wi. De bal nan kòlèt menm? Byen rapid wi, sa w tande a wi. Men nou ka pale, paske w konn kisa k te fèt. An sa va mesye. E pa tire? E tout sa k sou nou m mande w wi. Cheri, vòlè a serye bebe. Tout sa k sou nou m mande w. M ap ba ou l zanmi, di kalm n ap jere sa sajman. Tout sa k sou nou. Cheri ba l tout sa k sou ou bebe. Tout sa k sou ou frè. Ban m tenis nan men. Bon, brother, tenis lan p ap agreyab pou ou brother. Mwen sa m di w la, m kwè w gentan konprann baz, li p ap bon pou ou. Jezi. Shit, e pa tou de mwen nan maryaj menn. Yo, ban m bag la. Shit, bon lò wi menn. E sa wi frè m. Tout bagay nan men w. Swiv mwen al fè de bal nan tèt tande menn. Yo, tèt frèt menn, nou p ap janm fè yon bagay enposib konsa. Tande. Cheri. Shit, cheri. Bebe w ap tranble ou Yo, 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 yo! Sa fè m la menn? E pa w mete m sou kou ou epi w bay yon lòt nèg fè kou a menn? Ki sa cheri? De kisa n ap pale la? Je dors, man. Je vis ma vie, je bois mon grog et je m'en fous de mon cadavre. Mwen filozòf ayisyen ki di sa, se yon nèg de prensip. E pa yon filozòf non, m kwè se yon tafyatè wi menn. Yon bagay ki senp mèk bi. Yon tafyatè pa ka di ke l pa ka yon filozòf. Filozòf se reflechi apwofondi, Mek Bi. Egzanp, tankou mwen menm. Se yon nèg ki tèlman respekte prensip, Mek Bi. M moute yon kamyonèt m ap soti lavil. M chita kot chofè a. Nan plas devan, depi w wè kot chofè a, wè plas devan. M tèlman konn sa k rele prensip e aplike le mo de prensip. M rive kote m t ap rive a menm, m t ap rive bò 3 me. Lè m rive baz mwen, m di frape dèyè a mwen. M rive. Ou chita devan, ou di frape dèyè pou ou. Se sa menn, m respekte lalwa inivèsèl, sa vle di prensip mache sou le 13 pou respekte le 14. Sa vle di wè la baz mwen, pou rezon pa m nan li baze selon lalwa inivèsèl. Pandan w ap pale de prensip la tou papa, èske w sonje ti kabrit manman m te genyen an? Ki ti kabrit sa? Ti kabrit manman m te genyen an menn. Oh, ti kabrit sa poko mouri toujou menn? Oh oh, kabrit sa, bon kounya ti kabrit la la. Kabrit sa tèlman respekte prensip zanmi. Li pap sot la rive la sanl pa met tenis nan pyel non. Epi, li k met tenis la nan pyel oswa ou menm ki metel? Li menm ki metel, kote m ta pral jwenn yon kabrit sèvis sa? Oh. Kèt! Men kabrit la manje pate Mek Bi? Bon, kabrit la manje vyann kabrit e pate li pa ta manje? Non men son kabrit kanibal men li entèlijan tou papa. Oh, monchè. Ap kriye pou bout li, si li te vle manje pate. Oh, bon, bon, m pa ka kont ou, m pa ka di sa w di a pa sa Mek Bi. Sa k pase? On vit en Haïti. Là, tout est possible. Wi, tankou fenomèn e Spider-Man, nou pa konprann li, laisse-moi t'expliquer. Tankou on jèn adolesan, on arenye mòde. Li vin swiv, li gen efè segondè, l ap tire fil, l ap vole de gratyèl an gratyèl. De building an building. La, se sinema ou fò wè. Men nan reyalite a, sa misye ye? On sipè ewo! Men kounye a se yon lòt vèsyon nou menm, reyalite pa nou an. Ki vèsyon n genyen? On arenye mòde on moun an Ayiti, Mek Bi. Sa w panse l ye? On sipè ewo l ta sipoze ye, monchè. Non monchè, pa sipè ewo. Se yon lougawou l ye, Mek Bi. Li pa jwenn bilding, li pa jwenn gratyèl pou l vole. L ap mate sou do kay moun. L ap enpeche moun dòmi. Se sa k lougawou a, Mek Bi. E di vèsyon pa nou se yon lòt jan. Ou konprann? Kòm peyi a se yon peyi k alanvè, l ka konsa vre wi. Wi, sa vle di lougawou an Ayiti ta sipoze yon sipè ewo. Tankou grann ou k mouri dènyeman la, bri ap kouri, l ta sipoze yon sipè ewo. Grann ou pa mouri, papa. Grann ou nan kisa l mouri, Mek Bi? M pa di grann mwen pa mouri non, pa mouri non bagay non. M di grann mwen pa mouri. Mek Bi, grann ou pa mouri ankò, Mek Bi. Bon, bagay la ap kouri, yo di nou lougawou yo, yo fè. Grann mwen nan syèl li ye, dènyeman m t al vizite l kounye a w ap di grann mwen mouri. Fou, fou menm, Mek Bi, e nan lougawou koupe ke grann ou. An pale de grann. Kiyès sa vin nan pawòl? Mwen menm m pa konnen non mwen menm. Pale non zanmi m ap tande sa k genyen. An palan de grann, grann mwen mouri a 82 zan. Lè l fèt, gran grann mwen te plante yon pye mapou sou lonbrit li. Men, misye nan pitit piti ke l renmen anpil. Li te di nenpòt lè m ap kite kote li te fèt la li menm, fò m al a pye mapou a. Si m ap gad la, jodi, ayayay. Dènyèman, m ap kite zòn nan vre, m pran pye mapou a, m pran pye mapou a, lajè pwèt mwen, m ap anba pye mapou a, m leve l, m leve l ak tout rasin li, aktyèlman la, l plante nan lakou lakay mwen. Ou leve yon pye mapou? Ya, m leve l. Pa gen pi gwo. Èske w de kaka mesye? Yo, kiyès ki te nan pawòl moun ki pale tenten sa la menn? Yo, men sa son plas mwen chita la. Èske w wè sa w ap pale la ensanse menn? Moun ap pale pawòl misye foure de pye longè l nan bagay li vin pale shit. Yo, tankou lè m pa konn figi moun konsa menn. Kaka nou ye, sou moun nou vin lage. Blòdè, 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 lonje men w, lonje men w. Non, èske, non, èske w konnen nou? Blòdè, lonje men w nan figi m. Yo pa di w nou se ak moun nou konnen? Epi misye genlè pa wè dèyè ki moun, devan ki moun li kanpe la. Men ke telefòn nan. Mwen nèg sa yo pran plezi menn yo pa konn moun menn nap pale. Lè w deplwaye kò sa vle di. Yo, m pa konn moun, Nou pa konn moun, e moun pou fè nou konn moun wi. Nou pale kaka nan figi moun. Yo, wè figi sa la enbesil. Dènye fwa map di w lonje men w nan figi m. Sa menm genyen, sa menm genyen. Ou pa wè kiyès ki devan w lan la? Èske ou pa wè kiyès ki devan w lan la tou? Kiyès ki devan m nan? Ou pa wè kiyès ki devan w lan la? Blòdè, desann mwen. Nan boul figi w, èske ou pa wè kiyès ki devan w lan? Fò wè kiyès kap pale avè w la? Dènye fwa map sa. Oh! Yo! Yo! Lage m menn! Oh! Yo! Lage m menn! Lage m frè! Depoze m atè m di w frè! Fout lage m menn! Ki moun mwen ye? Wè? Tout figi enbesil la dèyè a menn! Lage m bòs! Mek mi! E fout nan bouch la kite misye konnen son moun malad mwen ye menn! Lage m! E pa manti w bay? Non! Sa di, sa di. On ti gwòg, on ti gwòg, on ti gwòg. Misye tou fè tout ou nèt. Ou pa janm pran kalòt, pa vre? Sa fè nevyèm kalòt ou pran la. Sa fè 9 kalòt. Wa lè jou m pou m ap deranje figi w. On alfa. M tande gen Goliath isit. Gen sa? Ah! Shit, shit, shit! Mwen m ale. Mwen m ale. Ok. Ti Bab, ou santi w anfòm menn? Poukisa w pa kite jwèt sa yo fini? Ou mèt. E, e yo, nèg ap plede bay kalòt kounya l pral pran kòt ap plede kite jwèt menn. Oh! Ey, Ti Bòb! Ti Bòb! Mezanmi, men misye touye nèg la papa. Ah, m te di w. Rele anbilans papa. Ti Bòb! Ti Bòb wi! Al chache yon ti dlo menn pase nan figi nèg la. E ponpye m ye, sa m fè dlo a? Kiko nèg la mouri rele anbilans wap pale m dèyè. Banm pase yon ti kleren nan figi misye paske misye renmen kleren anpil wi. Si w gad tan misye. Ti Bòb! Kot manman m? Manman pa la Ti Bòb monchè, e pa lakay ou ye non menn. Oh! M pap bay vag non men. Ti Bòb kite jwèt la wi papa. Bay vag, mwen menm Ti Bòb bay vag. Si misye pa bay vag, li bay vag. Dayè zonbi, bon kwa, dayè zonbi l ki la a. Ko zonbi w gen la. Bibi, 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 bibi. Pral mouri nèt pati sa. Oh! Hey, Ti Bòb! Hey, Ti Bòb! Yo, Big B! Yo, gad pwent nèg la menn. Sa k pase la menn? Nan ki bagay sa w ye la menn? Kot travay la? Monchè, yon bagay m t al regle menn, m pa t gentan fin regle l. Ti Bòb leve non menn. Yon bagay li t al regle, li pa t gentan fin regle l. Yo, yon mayo woz sou nèg sou janm ou nan bonbon woz kounya menn. Ou serye menn? Se patnè m gen ki endispoze la wi menn. Kòman l fè endispoze a menn? Monchè, misye ti bidon menn, misye pase nèg la de souflèt sèlman li antre Oh! Nèg la mouri frè. Si nèg la mouri w ap pale m afè granmoun. Big B, m anvi jwe jwèt sa. W ap jwe menn? Pa jwe! Kòman nan pa Kòman nan pa jwe? Ou konnen mwen k mastè nan jwèt sa. Ay tèlman misye fò konsa. E pa fò l fò non, souflèt li yo pa dous non menn. Voye mò sa yon kote m wè kiyès ki fò konsa. Zanmi, donnez-moi mon jour. Bay kalòt ou fini. Dans mon jour, j'ai ton jour. Ok? Oh oh! Sa bon. Shit, man. Figi misye enpe rebèl tou, man. Yo, brother, fò pase fèy papay nan figi w, man, pase jan de figi sa. Figi misye twò di. Fò misye gen patant pou figi l, man. Sak dwòl la, man. Zanmi, à ton tour, twò plen twòp. Laissez-moi te servir. Ranje kò w, first class. Oh! Misye mele, men, misye mele. Dans mon jour, laisse-moi jouer dans tes jours. Misye pran 9 kalòt ba mou. Zanmi, ranje kò w, zanmi. Non, men bi, nou pa bliye, nou gen fòmasyon de l'art du souflèt. Èske figi misye la wòdè? Yo, kòman fè misye pase de souflèt misye ta la toujou? M pral fè yon krim la. M pral fè yon kòmandan kè m fè mal pou nou. 9 kalòt m sot pran la m pral don mato pou ou. M pral don mato pou ou. Si m pa gentan touye w. Oy! Pral gen loray. Non, m espere ke Kòman misye fè tonbe la mèk bi? Non misye nan koken monchè. Eseye atansyon mwen silvouplè. Nou vin pou bo chèf nou sou mwen la non. Non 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 m konnen se jwe map jwe m pap janm fè enbesilite men misye gen chans. Fò misye ta rejwe ankò monchè. Ou rejwe ankò pou lòt ou pa fè koken? Non monchè aprè kalòt yo. Yow lè travay la rive men ale men. Non monchè e pa la. Ranje figi w pou pran kalòt ou. M espere w pa ba w kalòt tou nan pou w pa nan kouri. Ah m pa konn bay kalòt menn se loray m lage. Non loray e pa kalòt. Kalòt la se ti bagay k ap fè pèch. W ap rele madanm mwen mwen. Pa rele l nèg di mwen. Non monchè. Madanm mwen pa gen kè men madanm mwen ka peye bagay mwen. Nan nan fa nan fa.